I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nan videyo sa nou pote pou ou kòman w kapab pran liy telefòn mennaj ou byen fasil. Si deja ou enterese a sijè a, pa ezite like videyo a, kòmante anba videyo a, e si w nouvo sou chanèl la, se premye fwa w tonbe sou youn nan videyo nou yo, abòne a chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo n ap lage sou chanèl sa. Paske sou chanèl sa, nou toujou lage videyo sou teknoloji, kote n ap montre w konnen tout bagay nan telefòn ou. N ap aprann ou tout ti sekrè ki genyen nan telefòn ou byen fasil. W ap gen bezwen fè yon sèl bagay, se abòne a chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou chak fwa nou lage yon videyo pou YouTube ka notifye w pou te ka al gade l, paske nou toujou lage bèl videyo ke nou panse k ap itil ou chak jou. Ok, n ap tounen aprè poz la. Ok, nou retounen aprè poz la pou nou vin prezante w bèl videyo sa. Premye sa n ap gen pou n fè, nou prale nan sin telefòn nou an ki se kote nou konn fè apèl la, n ap klike sou li. Ok, lè nou rive la, n ap klike sou 3 ti pwen ki adwat la. Sa pral depann de telefòn ou an, konsa tou li ka anba, konsa tou li ka anwo. W ap klike sou 3 ti pwen an. W ap klike sou paramèt. Ok, lè w rive la w ap desann. W ap desann. Desann. Ok, lè w rive la w ap klike sou plus de paramètres, men ni, n ap klike sou li. Ok, n ap pran yon ti pasyans. Li te ka chaje pou l ka ba nou lòt paj nou vle a. Sa tou piti. Ok, lè nou rive la, n ap klike sou transfert d'appel. N ap klike sou li. N ap pran yon ti pasyans tou piti. N ap pran yon ti pasyans. Abòne a chanèl si se premye fwa w tonbe sou youn nan videyo nou yo, pou w ka pa rate okenn nan videyo n ap lage yo, paske nou lage videyo chak jou. Bèl videyo ke nou panse k ap ede w. Ok. Lè nou rive la, premye opsyon an di se toujou transfere. Ok, sa se premye opsyon an. Dezyèm opsyon an di se transfere si okipe. Twazyèm opsyon an di se transfere si pa de repons. Katriyèm opsyon an di transfere si enjwanyab. Ok, la yo ba nou 4 opsyon. N ap klike sou premye opsyon an pou nou te ka jwenn tout apèl mennaj nou ap resevwa nèt pandan yon jounen oubyen pandan pou toutan. N ap la nan espas sa, n ap mete nimewo mennaj ou an oubyen nimewo lòt moun ke ou vle resevwa apèl li an chak jou an. Swa nou mete nou konpoze nimewo mennaj nou an osinon si l tou anrejistre nan kontak telefòn nou an, w ap peze ti imaj sa ki gen sin ti tonton an men ni, w ap klike sou li. Epi l ap voye w nan repètwa telefòn ou an dirèkteman la, w ap chwazi kontak mennaj ou an epi pou w anrejistre l. Ok, mwen menm m ap konpoze l, m ap mete yon nimewo ke m vle resevwa tout apèl li. Ok, la m fini. Pa bliye pou mete aryè kòd la ki se 509. Aryè kòd la, si e Ayiti ou ye, w ap mete aryè kòd la ki se 509, epi answit w ap mete nimewo moun nan. Nimewo moun ou vle resevwa apèl li chak jou oubyen pou yon jounen oubyen pou nenpòt lè ou ta vle a, pou nenpòt tan an. Ok, se. Lè w fini, w ap aktive l. Ok, w ap klike sou aktive. La nimewo a gentan ap aktive. Sa vle di w ap ka resevwa tout apèl mennaj ou nèt. Tout apèl ke mennaj ou t ap resevwa, ou menm w ap resevwa yo pou li byen rapid. Ok, la, li gentan anrejistre. Epi w ap fè back. La, w ap ka resevwa tout apèl mennaj ou ap resevwa. Ou ka fè l pou yon jounen, aprè sa w dezaktive l, oubyen ou fè l pou toutan ke ou ta vle a, pou 2 jou, 3 jou, yon semèn, pou valè tan ou ta vle a, w ap ka toujou resevwa apèl mennaj ou. Lè ou ta vle dezaktive l tou, w ap fè menm pwosesis lan, w ap klike sou transfert d'appel. W ap pran ti pasyans paske l ap toujou pran yon ti tan pou ka ba w lòt paj la. Pa bliye abòne a chanèl la pou w te ka rete toujou konekte avè nou. Paske nou toujou lage bèl videyo ke nou panse k ap ede w nan domèn teknoloji a. Ok. W ap klike sou toujou transfere epi pou w ka dezaktive l byen fasil. W ap fè menm opsyon an, aprè sa w ap klike sou dezaktive epi l ap dezaktive byen fasil. Epi w ap fè back. Ok, se la nou mete yon fen a videyo a pou jodi an. Si ou te twouve videyo a ap itil ou, pa ezite like videyo a, kòmante anba videyo a nan espas ki rezève pou kòmantè yo, pou di nou kisa w panse de videyo a, si gen yon bagay ou pa konprann, n ap pote repons pou ou touswit. E abòne a chanèl la si w poko fè sa. Mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la e mèsi a ou menm tou ki pral fè sa kounya. N ap tounen nan yon ti tan ki pa twò kout. Bye bye!